Kenbe bounda moun ou gen grenn koko lan bounda w. E bay gade w, direktris. E Dozeni pa konn rele moun mande, men m mande pou m peye dwàn mwen. M peye pou m peye nòmal. Nou sezi l epi m pa t janm di m ap boule dwàn, m di m ap boule machin nan. Kajou Promo! Ou se ansyen senatè de la Repiblik, o pli wo nivo de Leta, petèt ke ba yo, m pa di w pa ka senatè, paske w pa janm konnen. Lavi a e konsa li ye, ou gen dwa senatè. Men an atandan, m te senatè, m te majistra, o pli wo nivo de Leta, je suis un homme d'État, m gen dwa pale vilgè pou nou konprann, men je suis un homme d'État. M pa ka voye boule la douane de mon pays. Mwen di w, kòm mwen konnen e metòd sa nou fè anba a, vòlò machin moun, e sa fè lè yo manyen m nou menm m pa andan anyen, paske m pa konn sa nou te fè moun. Kenbe bounda moun ou gen grenn nan mouda w oubyen koko nan mouda w, e bay gade w, direktris. E Dozeni pa konn rele moun mande, men m mande pou m peye dwàn mwen. M peye pou m peye nòmal. Nou sezi l epi m pa t janm di m ap boule dwàn, m di m ap boule machin nan. M se yon ansyen senatè de la Repiblik, o pli wo nivo de Leta, petèt ke ba yo, m pa di w pa ka senatè, paske w pa janm konnen. Lavi a e konsa li ye, ou gen dwa senatè. Men an atandan, m te senatè, m te majistra, o pli wo nivo de Leta, je suis un homme d'État, m gen dwa pale vilgè pou nou konprann. Men je suis un homme d'État. M pa ka voye boule la douane de mon pays. Mwen di w, kòm mwen konnen e metòd sa nou fè anba a, vòlò machin moun, e sa fè lè yo manyen m nou menm m pa andan anyen, paske m pa konn sa nou te fè moun. Kajou Promo, ou la papa. Degaje w.